Panse w ap panse toutan, sa ke w ap gade, imajine toutan, sa ke w ap pale toutan, se li menm ke w ye. Si ke tout sa w wè se negativite, tout sa w panse se negativite, tout sa, gade, tout sa ki ap bouyi nan lespri a se negativite, konnen ke se sa ke w ye. Men si lespri a se de bagay pozitivite, gade de vizyon, gade w ap gen de imaj ki trè gran, gade ou gen, kòm m ta di sa la, ou vizyalize trè gran, gade tout pwojè w se de bagay ekstraòdinè, se li menm ke w ye. Sa vle di ke eta despri w, sa ke l ba w la, imaj ke l ba w la, sa ke l fè w wè a, se li menm, enben, ke w ye. Si je w, oubyen panse w, lespri w, li fè w pa wè anyen, konnen ke ou pa anyen. Men si lespri w tou, gade, li fè w wè gran, li fè w wè bagay yo gran, konnen ke ou menm ou se yon moun gran. Sètadi ke, èske w te nouri lespri w a de bagay ki pa, ki, jan ke yo di a, ki initil, oubyen èske w te nouri lespri w avèk de bagay ki ap bon pou ou e ki ap ede w avanse? Sètadi ke se ou menm ki konnen, jan ke yo toujou di a, desten w nan men w. Men kounye a la, èske vrèman ou pran desten sa ki nan men w nan an men? Ou bezwen pran desten w an men, ou bezwen pran rèv ou a an men, ou bezwen pran, jan ke nou di a, Albert Einstein, misye di, gade, imajinasyon, gade, se tout bagay. Imajinasyon, li pi enpòtan pase konesans. Ou bezwen konesans, se vre, men ou ka gen konesans, si w pa gen imajinasyon, si w pa gen yon lespri ki fèm, ou pa gen yon lespri ki vize, ou pa gen yon lespri ki fonde, ou pa gen, gade, ou pa gen yon bagay vrèman pou avanse, konesans lan p ap itil ou anyen. Konbyen moun ki fè etid, hein, nan medsin, yo pa reyalize anyen? Konbyen moun ki fè etid, gade, e an dwa, yo pa reyalize anyen? An mekanik, an syans enfòmatik, yo pa reyalize anyen. Poukisa? Se paske yo gen dwa genyen konesans lan, men yo pa saj. Paske lè w saj la, fò w pratike l. E lè w pratike l, l ap vin anndan w. E lè l vin anndan w, gade l ap marye avèk imajinasyon w, w ap reyalize gwo bagay. Men lòske kounye a lè w fè tout etid yo, ou gen konesans yo, gade, ou pa reyalize anyen, se kòmsi ke ou pa t genyen imajinasyon, ou te san imajinasyon. Sètadi, imajinasyon w se yon bagay ki trè enpòtan nan vi w. Enben, lespri w, li pi fasil pou nou di pawòl pou nou di yo. Li pi fasil gade gon chaj ki atè a, gade nou ka leve chay la pou nou transpòte l. Li pi fasil gon travay pou nou fè, gade nou fè l. Men poutan, li trè difisil pou nou fè batay, gade mantal yo. Li parèt pi difisil lè nou pou nou fè batay, gade batay espirityèl yo. Gade bagay ki vini nan lespri a. Bagay sa yo li trè difisil pou nou fè batay sa yo. Se sa fè, se jan ke ou fonde lespri a, jan ke ou fonde mind, sa yo rele mind la, ou jan ke moun yo di a, se jan ke ou fonde l la, se jan ke ou nouri l la. Se jan ke gade ou ba l angrè pou l grandi a. Se jan ke ou awoze l la. Ebyen se la a ke gade eta despri a, l ap ka fè batay. Gade, l ap ka fè batay ide yo. L ap ka fè, jan ke n ap di a, batay ideyolojik yo. Hein, se lè sa w ap ka fè ide, w ap ka fè batay avèk ideyoloji w, se lè sa w ap ka fè yo. Men, lè panse a, gade, li pa gen anyen ladan l, mezanmi. Kòman ke w pral ka fè, ou ka pral fè, lè ide pozitif la, li la, epi ide negatif lan, li vin vle, gade pou l monte sou ide pozitif la. Kounye a la, kòman ke w kapab fè batay sa? Si ke gade ou pa t nouri panse a, ou pa t nouri. Si ou gade tèt ou, ou wè w bèl, konnen ke ou bèl. Si w gade tèt ou, ou wè w lèd, konnen ke ou lèd. Men, si w gade tèt ou, ou wè ke w ap reyalize rèv ou a, konnen ke w ap reyalize rèv ou a. Paske, batay la, se nan panse ke l ye, se premyèman. Paske, sa ke w ap fè a, manman w gen dwa di w non, w pa ka reyalize sa. Papa w gen dwa di non. Bon zanmi w nan gen dwa di non. Gen de pafwa moun ke ou te ka konsidere ki trè chè pou ou nan batay la, gade yo gen dwa di w non, ou pa kab reyalize sa. Men lòske, jan ke nou di an, kay la ki konstwi a, fondasyon an te bon. Gade, te byen konstwi. Lè tanpèt van lavi an ap soufle, lè ouragan yo vini, lè inondasyon yo vini, lè fondasyon an, n ap di sa, te byen fonde, gade, kay la abandone. Vye opinyon p ap fè w abandone. Soufrans p ap fè w abandone. Paske fondasyon lespri w, gade, li te byen, li te gen bon siman ladan l. Li te byen konstwi. Li te byen fè, ki te byen aranje ladan l. Se sa fè n ap di w, nouri panse w, nouri lespri w, nouri nanm ou, nouri may ou avèk sa k ap vrèman bon. Se pa sa ki kouvri tèt la, gade, kepi a, ki pi enpòtan pase sa ki anndan tèt la. Kepi a pa pi enpòtan pase sa ki anndan tèt la. Mayo a pa pi enpòtan pase sa ki nan lespri a. Paske sa ki nan lespri a ka ban m 10 000 kepi. Sa ki nan lespri a, li ka ban m 10 000 mayo. Sa ki nan, gade, se pa nan bèl kay ke m rete a ki pi enpòtan. Paske sa ki nan panse, ki nan lespri a, li ka ban m 10, 20, 30, 40 kay. Enben, nou menm, nou dwe nouri lespri nou. Nou dwe gade awoze lespri nou. Nou dwe gade pran swen lespri nou. Nou dwe fonde lespri nou avèk tout sa k ap bon, tout sa k ap ede nou avanse nan lavi a. M garanti w, lè lespri w byen fonde, lè lespri w gen sa ki bon ladan l, ou deja yon boul mirak. Jezi te pase sou tè a, li pa t, gade, li pa t konstwi oken kay. Li pa t fè pyès machin. Li pa t fè pyès avyon. Li pa t fè pyès elikoptè. Li pa t fè pyès telefòn.